Be louder than ever, m pa kwè nou fè Ti Guy woy woy. Mesye, Ti Guy ap resevwa yon envite, bagay sa katastwofik, se bagay terib. Guy ou deja lòt bò a Guy, pran ti kou anglè non mèt la. Nan fè nèg renmen anglè konsa. Mwen menm anba jaden dèfwa gen kèk bagay ki chape mwen, malgre sa m pran fòm kò m. Guy Wewe ap resevwa yon dam nan yon emisyon. Pandan dam nan ap pale li di close your mouth. Dam nan ap tou. Bon ou konnen moun nan se yon moun eklere li ye. Li tande li di, li di. Ou konn sa close your mouth la vle di? Fèmen bouch ou. Wi si m ta di l an kreyòl menm se fèmen dyòl ou wi, fèmen bèk ou. Li di dam nan close your mouth. Dam nan etone, dam nan kanpe. Dam nan pa pale ankò. Epi l fè dam nan siy. Di l ap di dam nan avanse pi prè mikwo a. W ap chèche. Epi se close your mouth li di dam nan. Mwen, afè Guy Wewe sa, se pa deblozay nèt. Guy Wewe nèg la rele papa. Guy Wewe. Ou wè de kiyès m ap pale? Wi. Guy Wewe.